Bonjou, bonjou, bonjou tout mes loves. Kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm, mwen swete ke tout bagay ap ale byen. Jodi a mwen pral montre nou kòman pou nou fè yon gato avèk tamaren. Ok, so la m deja gen yon kare bè nan bòl mwen, yon ti kiyè zeste sitwon, ti kiyè kanèl, ti kiyè miskad. Epi la, m pral fonn bè an. Lè m fin fonn li, m ap ajoute yon tas sik. Paske tamaren m ap itilize a, li deja dous, so m pap mete anpil sik pou l pa twò sikre. Epi m ap mete demi ti kiyè yogout. I mean, not kiyè, demi tas. Sa ta ka like 150 gram. So it's like half of a cup, not really. So m pral ajoute sa. M ajoute tas sik la nan kare bè lan. Epi m pral ajoute 3 ze yo ladan. Apre sa, m ap montre nou kòman m prepare sòs tamaren an pou m mete ladan ni. Se sa k fè m di w, si w pa mastè, pa kase ze w sou gato an, paske ti moso ap tonbe ladan. La, ajoute 3 ze. Ok, pou save nou tan, m ajoute rès yo off the camera. Ok, nan tas sik la, yon kare bè, m ap repete l pou nou ankò, yon tas sik, yon kare bè, 3 ze, yon ti kiyè esans, yon ti kiyè sèl, si w p ap fè l avèk farin ki eleve, epi yon ti kiyè bikabona, yon ti kiyè poud elevasyon, epi w ap ajoute esans ou yo an dènye lye. Mwen pral ajoute tas plain yogout la ladan. Avan m brase yo ansanm. Epi la, m pral prepare pou 3 tas farin nan pou m ajoute yo. Sonje mele farin ou avèk poud elevasyon oubyen bikabona w ap itilize a. Pou l ba w aksè ki pi fasil pou cake lan ka byen leve. Epi la, m pral mikse yo ansanm. M deja rantre mwatye nan farin nan, m pral ajoute lòt mwatye a avan m mete sòs tamaren an. E vwala. Tout farin nèt. Nothing left behind. Ok, la m fin fonn tamaren an, m jis ap ajoute sòs tamaren an nan mixture la. Rache sa ki gen grenn yo pou w pase l, pou w ka jwenn tout ji an nèt. Ok, kounye a li prè, m ap jis ajoute esans mwen yo an dènye lye avan mwen mete l nan fou. Nou konnen deja mwen renmen a volonte. So, si l pa gen gou, li pa bon. Si l pa byen kuit, li pa bon. Si l pa elve tou, gon ti erè. E vwala, m fin prepare gato a. Sonje ke m te di w se yon gato ki fèt avèk tamaren e fig. Sa se yon fwi yo rele fig, se konsa l sanble. Men yon lòt egzanp ou kapab wè konsa a. Andedan l konsa, kounye a gato an prè, mwen pral mete l anfoune. A toutalè. Vwala, gato tamaren avèk fig lan fini. Kounye a, mwen gen sòs tamaren ke m pral ajoute sou li. Vwala. E vwala. La li fini avèk sòs tamaren an, m pral goute l epi m ap di nou rezilta final la. And here we go, that is the final. M ap montre w. Look at this. Yon gato avèk tamaren e fig. Lè m di w bon, se pa ti bon. Epi m ap di mèsi, mèsi a tout moun ki te pran tan gade videyo a. Pou yon lòt videyo, se va byento. Bye bye, m pral manje. Se pa ti bon.